Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snylander Philogène, ou kapab rele mwen Wislander si w pa fè twòp efò. Se yon plezi pou mwen jodi a m pote pou yon trik de telefòn ou k ap itil ou anpil e ki se kijan w kapab ekri nan nenpòt fason ou vle avèk bèl dizay sou WhatsApp, sou Instagram, sou Twitter, Facebook, etc. N ap wè jan ekriti sa yo ye a la, ou kapab ekri konsa tou avèk zanmi w pou enpresyone yo. Deja si w renmen ide a, bay videyo a yon like epi pa bliye pataje videyo a pou kapab ede nou genyen plis abòne. Epi fè yon kòmantè pou di nou kijan videyo sa te rive sou ou, pou ba nou yon mo dankourajman oubyen pou di nou kijan de videyo ou ta anvi pou nou poste pou ou. Avan nou bay plis detay de videyo a, n ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ok. Nou kapab wè, se nòmal, n ap wè gen ekriti la, sa an gra, li an italik, sa an ble, li gwo, sa yo nan yon pakèt ti kare. Waw, yo trè bèl. E si w ekri yon moun ki poko konn sa konsa sou WhatsApp, l ap di w waw, ou fò anpil. Men a yon kondisyon, silvouplè, lè moun lan di w fò anpil la, li di w montre l kijan, silvouplè tou pataje link videyo a ba li, di l men kijan. M ap tou mete link videyo sa n ap gade a la nan deskripsyon videyo a ankò pou nou kopye l, pou nou kapab pataje l bay zanmi nou, oubyen n ap tape dwèt nou sou ti flèch ki make pataje a pou nou kapab ede m pataje videyo a. Silvouplè, silvouplè, nou konnen m renmen nou anpil, se poutèt sa m ap travay pou nou plis pou m pote pi bèl bagay k ap satisfè nou de jou an jou de telefòn nou. Ok. Premye bagay la ki se kijan w kapab ekri an gra. Men toujou pinga nou janm avanse videyo lè n ap gade yo yon fason pou n kapab konprann videyo a de la tèt o pye, pou n pa poze m kesyon ki ensanse nan kòmantè yo, ok. Epi sòri pou ti bri n ap tande anba anba, se nan lè mwen fè videyo a e gen yon soudye bò lakay la, mwen pa t gentan avèti yo sa. E si m fè videyo a nan lòt lè, nou konnen se Ayiti m ap viv, m ka pa jwenn kouran, m ka pa gen chaj, e m te gentan anonse videyo a l ap sòti nan yon lè. Bon, m dwe fè l nan lè a pou m pa pèdi fan mwen yo, pou m pa ba yo manti. Ok, si n ap ekri Lander e nou bezwen pou Lander la, li an gra. N ap senpleman mete yon etwal, etwal, epi n ap ekri Lander a. Oubyen sa n ap ekri a epi nou mete yon lòt etwal, nòmalman li an gra, ou voye l ba moun lan, l ap wè li an gra san pwoblèm. Si ou bezwen pou Lander a an italik, sa vle di pou l panche yon bò, w ap prale, w ap prale ankò, w ap mete yon ti trè, epi w ap ekri Lander. W ap mete lòt trè a pa dèyè l, li an italik nòmalman. E si nou bezwen pou Lander nou an, li gen yon trè k pase sou li, si tankou m t ap ekri moun lan, m di moun lan m rele Wizlander, m fè fot, m ekri Wizlader. Ok, m bezwen korije l, men m fin ekri Wizlader la, Wizlader, m fin ekri l, m voye ba li, m fè fot, m di waw m fè fot. M mete yon tilde, non sèlman m fin met tilde a, m pral ekri sa k pa bon an, Wizlader, m mete yon lòt tilde ankò, nòmalman li tou bare. Epi m mete sa ki bon an ki se Wiz, ok, Lander. M voye l ba moun lan. Wè la, depi moun lan entelijan, l ap gentan konnen ke se di ou di l Wizlader a pa bon, se Wizlander a ki bon. Ok? Si ou vle tou, ou kapab ekri l an gra, ou kapab ekri l an gra, ou mete yon etwal, epi ou mete yon tilde, konsa. Bezwen pou li an menm tan gra epi li bare, w ap fin ekri, w ap fin mete yon etwal epi w ekri Wiz, Wizlader a, kòm se li ki te la kòm fot, Wizlader, epi w mete tilde a ankò, ou wè la li gentan bare, epi w retounen, ou mete etwal ou a. Li an gra an menm tan li bare. Ou voye l bay moun lan, se nòmal, ou kapab marye plizyè nan yo. E si w bezwen tou pou li ekri gaye gaye, nou pral wè sa m ap di an, si m ekri. Ok, si nou ekri, pa egzanp, I am Wizlander, nou bezwen pou li gaye gaye, n ap prale nan sin yo ankò, n ap pran ti sin ki fèt tankou se apostwòf la ki bò tilde a, n ap mete l 3 fwa, 1, 2, 3. Nou prale nan tèt tèks la ankò, n ap mete l 3 fwa ankò, 1, 2, 3. Nòmalman, li gaye, li vin gen yon lòt stil ekriti, ou voye l bay moun lan, n ap wè nòmalman kijan tèks lan al jwenn moun lan. Kounye a, men gwo manman penmba yo. Kote nou wè sa k make al abòne Android Lander a, sa k make Android Lander, bagay so bòt. Alò, se trè senp, se trè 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 senp pou fè sa yo. W ap bezwen ale sou Play Store, ou pral telechaje yon aplikasyon ki rele Blue Words, ok? Ann swiv avèk mwen. Epi, n ap jwenn link lan tou nan deskripsyon videyo a, ok? Pa bliye m di nou pou n al nan deskripsyon videyo a, n ap tape dwèt nou sou kote non videyo a ekri a epi n ap wè deskripsyon anba, n ap desann kote k gen link lan n ap al telechaje. Ann ale sou Play Store avè m. Nou prale sou Play Store, n ap ekri Blue Roads. Ok, Blue Roads. Nòmalman men tout sa k genyen yo, ok. N ap pran premye a. M espere poste yon videyo de chak grenn sa k gen la yo pou m moutre nou kijan ke nou kapab itilize yo tou. Men an atandan, n ap itilize premye a ki se Blue Roads. Se li menm mwen itilize an atandan, mwen poko konn pou lòt yo, men m pral eseye lòt yo pou m voye di nou èske yo bon, èske yo pa gen viris ki p ap kraze telefòn nou, èske yo pa gen lòt pwoblèm. Paske anvan m itilize yon aplikasyon m voye nou al itilize l, konnen mwen gentan konsilte l, li nòmal. Paske mwen menm Lander, m ap fè rechèch e m ap fè konesans mwen travay plis pou m pataje avèk ou. Ok, se poutèt sa, si w renmen travay la, ede m pataje link chanèl la, ok? Pou nou kapab ede m gen plis ke 1000 abòne, se rèv mwen nan moman, ede m gen plis ke 1000 abòne. Pou m depase 1000 abòne, paske travay m ap fè a, si nou santi l bèl, si nou renmen travay la, ede Wizlander gen plis abòne toujou. Sa vle di ede chanèl Android Lander a gen plis abòne, ede l agrandi. Ok, ann ouvè Blue Roads. N ap pral make style de texte, ok. Se nòmal, men aplikasyon an, pou ou l ap make enstale, men mwen menm kòm mwen te gentan enstale, li mande m ouvrir. Pa bliye, w ap moute sou Play Store, w ap ekri Blue Words, ok, men non an la, Blue Words. Gen moun mete link videyo a nan deskripsyon. Mwen mèt mete link aplikasyon nan deskripsyon an, moun nan di m li pa wè l. Se menm jan yo fè m ni pou KineMaster. Link KineMaster a li nan deskripsyon videyo KineMaster a. Depi n al nan montaj videyo, nou wè kote k make men 2 aplikasyon pou nou fè montaj videyo a. Sorry si m ouvri yon lòt parantèz. N ap pral nan deskripsyon, n ap jwenn link PowerDirector a, n ap jwenn link KineMaster a, ok? Pou nou telechaje l san pwoblèm. Anlè a la, kote k gen 2 T yo epi k make text to preview. Nou pral ekri ladan l. Si nou ekri Lander, nòmalman n ap wè men tout stil ki gen nou kapab ekri yon moun yo. N ap wè gen blue, gen thin, gen round, gen squared, gen dirty, gen magic, etc, etc. Sa pral depann de ou menm. Si nou eseye dark squared la la, n ap wè nòmal men kijan li ye. Ebyen, ki kote nou pral fè kounya pou nou voye l sou WhatsApp? Kote ki gen ti siy pataje sa la, nou konnen depi nou wè siy sa yon kote, se pataje l siyifi. N ap fè pataje. E se sa k fè m di nou, nou kapab pataje l ni sou WhatsApp, ni sou Facebook, nou kapab ekri avèk moun tout kote. N ap wè la, men WhatsApp mwen yo, mwen gen 2 WhatsApp jiska 3 WhatsApp sou telefòn nan, men toule 3 moute. Ou kapab voye l pa Messenger, ou kapab voye l pa mesajri, men sa pral depann de ki telefòn ki nan men moun nan pou l kapab moute jwenn li jan w voye l la. Epi ou kapab kopye l sou keyboard la, ok. Ou kapab voye l pa Twitter tou, etc, etc. Enben, n ap voye l pa WhatsApp. Lander Production, ok, n ap voye l. N ap wè nòmalman, men kijan li parèt, ale Lander. Mwen voye l ba li san difikilte. E si nou bezwen pou l ekri an ble, n ap fè menm jan, menm jan. Tout jan nou bezwen pou l parèt, se menm jan, ok. Se al chèche stil ekriti nou bezwen an. Ok, chèche stil ekriti nou bezwen an, gen yon pakèt stil, tout nèt bèl, mwen menm mwen itilize tout nèt lè m ap ekri. E se nan kòmantè, lè m ekri yon moun sou WhatsApp k ap di, kèt Lander, kijan w fè fè bagay sa, kijan w fè fè l, epi m di, ok, jodi an mwen deside pou m poste yon videyo sou sa, ki se kijan moun nan kapab ekri fason l vle sou WhatsApp. Wè, n ap wè, l al bay nèt, bagay nòmal nèt, si nou voye l ankò pa WhatsApp. N ap wè bagay nòmal nèt, bagay nòmal nòmal. Lè w ap ekri yon moun konsa, l ap di enkwayab! Kijan w fè ekri m konsa? Si w ekri moun nan salut, ou pa dwe ekri l senp konsa, ou ta sipoze mete salut a menm jan nou wè salut sa ekri a la. Ou ta sipoze ekri moun yon ti salut konsa, l ap di waw! Kijan w fè ekri l konsa? Èske se pa yon bagay majikal ki fèt la? Èske yo gen yon mòd, yo di w zafè lòm, zafè lòm se mistè? Bon, se voye sou Android Lander, y ap jwenn tout sa ou bezwen. E Android Lander, ann di Wizlander, pa egoyis, se sa k fè l kreye Android Lander pou l pataje sa l konnen avèk tout fanatik moun ki pral swiv li yo, tout moun ki pral swiv li yo, ok. Depi w chwazi swiv mwen, w ap konn yon pakèt bagay mwen konnen. Si w bezwen pou yon moun konn yon pakèt bagay ou konnen mwen konnen, ou mèt refere yo ak Android Lander, y ap aprann e yo p ap regrèt. Mwen te kontan wè w nan videyo sa ki se kijan w kapab ekri plizyè stil ekriti sou WhatsApp. E pa bliye si w te renmen videyo a, ou te jwenn yon bèl leson ladan l, ban nou yon pous ble ki se yon like, epi kite yon kòmantè pou di nou kijan videyo sa te rive sou ou, oubyen pou di nou men kijan de videyo ou ta anvi nou poste pou ou next time. Epi si ou nouvo sou chanèl la, pa bliye peze sou bouton sa ki make s'abonner anba e adwat, bouton wouj, epi nou e klike sou ti klòch la ou wè yo ba ou a, mete l sou tout pou kapab resevwa tout videyo nou yo. Si telefòn ou an anglè, l ap make subscribe, w ap tape dwèt ou sou li pou kapab abòne avèk Android Lander, epi aktive ti klòch la tou pou w kapab jwenn tout videyo n ap poste yo. Epi n ap travay pou plis, pou jwenn pi bèl bagay, pou konn pi bèl bagay, pou konn plis bagay de telefòn ou. Mwen renmen nou anpil, mwen espere wè nou nan pwochen videyo. Ciao!